E m gen plizyè eleman pou pwouve sa. Donk, bon m on ti tan lasosyete pou m fè n tande sa yo, paske m p ap janm retounen sou dosye sa ankò. E m ba l otorizasyon li menm pou l pibliye tout mesaj ke nou pataje soti 26 me 2020 pou rive 31 desanm, ki se dènye mesaj ke m pral fè n tande la a ke n te pataje, 31 desanm 2022. Depi lè sa n pa janm ekri ankò. E nou pral pa ekri se paske nou fin pale 31 desanm 2022, kote youn ap swete lòt bòn ane, bon travay, bon siksè, epi li frape m ak Morvan le 5 janvye 2023. Epi m tou fè silans. M fin reponn li nan yon kòmantè pou montre w se yon moun k ap chèche atansyon. Li tag mwen nan yon pòs 5 janvye 2023, mwen reponn anba menm pòs la. Li fache li di oh m pat dwe reponn li piblik. Bagay yo anpil. Tande byen wi. Li tag mwen nan yon pòs an piblik 5 janvye 2023. Mwen reponn li an piblik anba menm pòs la e kòmantè a li la jiskaprezan. M te pataje l sou paj mwen. Li kounye a l kòmante li di oh m son nèg ki emosyonèl si m ka vin reponn li an piblik. Alòske li tag mwen li menm an piblik. E m tèlman wè l eksite m tou pa kontinye. Depi lè sa n pa janm pale. E mwen gen enpresyon se paske dènye tan sa yo, mwen toujou rele Alexander Galvès pou entèvni nan emisyon an, sa pa nikèl. Paske s on moun ki toujou ap chèche atansyon. Si w kwè m manti tande sa lasosyete. Ou konnen mwen, m pa gen pwoblèm avèk ou, nenpòt toutan m nan emisyon w, se toujou yon plezi pou m patisipe nan emisyon w, se toujou yon plezi si w bezwen enfòmasyon de la République Dominicaine konsènan Ayisyen k ap viv bò isi an, se toujou yon plezi pou m ba ou l. Men w ka wè fason ke mwen menm, mwen kòmante, fason ke mwen aji. E An Ayiti gen anpil bagay ki ap pase, se pa sèlman lè politisyen ki dwav chanje non, men se nou tout an Ayiti ki sipoze chanje. Ke se ke se jounalis tradisyonèl, ke se jounalis e e e nou menm sa yo ki sou Facebook lan, gen de seri de bagay ke nou dwe chanje lakay nou si nou vle peyi an vanse kote nou ta vle l rive a vrèman. Je n'ai aucun problème avec toi TT, ou konn sa trè byen. M toujou, m se youn nan moun ki toujou ap ekri w, ap rele w, ap di w TT, gen yon bagay ke w pibliye la, m pa fin, petèt ke ou pa oblije dakò avèk opinyon m nan, mwen menm tou m pa oblije dakò avèk opinyon w lan, men nou ka fè yon deba sou li. Kisa ke m ap di w TT? Antan ke yon jounalis, ou pa sipoze yon moun, antan ke yon jounalis, ou pa sipoze yon moun ki ap chire pit, ki ap chèche kont avèk moun. Ok, ou la pou bay nouvèl, ou la pou ok sa ka rive w fè deba sou yon sitiyasyon, sou yon bagay k ap pase nan peyi w, je suis d'accord. Men TT an menm tan tou fòk ou pa fè l nan yon fason tou san ke w pa chèche konnen jis pou detwi yon moun. Te m di w yon bagay TT. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. M pa yon jounalis men pa bliye M toujou nan mikwo, ou toujou ouvri mikwo ban mwen. Men de fason ke m ap di w, wa eskize m, je sais que tu es malade, se pa le moment. Men nan sans la, mwen menm tou mwen bezwen, mwen konprann ou. Ou gen rezon, men gen anpil bagay ke fòk nou chanje, se pa sèlman politisyen yo ki sipoze chanje non. Men nou menm jounalis yo, nou sipoze chanje, nou menm. Ok. Bon, m potko, m wè twò prese, m potko menm vle rive la. Ou konn poukisa m ap fè n tande sa yo? Paske nou pa gen anyen. Sa di, on moun ke n ap echanje depi 2020, e sa k fè m vin trè pridan, e m dezole avèk anpil zanmi k ap ekri m, k ap rele m, ke m on ti kras retisan pou m reponn, se paske m ap reflechi. Si Zilyèt ka fè m sa, m vin gen dout sou anpil lòt moun ke m kwaze sou wout mwen pandan dezan, pandan ennan la, èske yo pa ka fè m sa yon bon maten, kòmsi leve yon lè epi pete yon skandal? E m s on nèg Bondye renmen, m pral montre n sa toutalè. Sa vle di ke nou pa gen anyen ditou. Depi 2020 n toujou ap pale, e n pale de tou e de ryen. E sa pral chanje a pati de desanm 2021, aprè piblikasyon m te fè sou senatè a. M pral fè n tande sa talè. Malgre tou, mwen rann mwen kont ke l fache on ne peut plus. M al eseye retounen vè li, paske m santi ke m te fè l fache. Kounye a, m di men non, etsetera. Epi tout bagay vin kòrèk, nou kontinye ap pale. Jiskaske dènye konvèzasyon nou date 31 desanm 2022 e m pral fè n tande l talè. M di, m tèlman sezi, m fristre, mwen panike paske m pa panike pou sa ki pibliye non, pou sa k ap di sou rezo yo. M ap di tèt mwen, men èske se de mwen l ap pale? Paske Zilyèt ke m konnen an, èske se de Theriel Thelus sa l ap pale? On nèg kòmsi ki pa bon menm, ki se on danje sosyal, etsetera, ki ap menase l. Mwen menm Theriel Thelus, si Zilyèt ka sèlman prezante yon imaj, paske gen mwayen pou n detekte tout fo yo, yon imaj, yon mesaj, yon videyo, yon tèks ke mwen menm ekri ke m menase l, m sispann pale nan mikwo. Pran sa fè tiktok ak li. Si Zilyèt kapab vini sou Facebook jan l te fè l la, pou l prezante yon imaj, yon voice, yon videyo, yon mesaj ke mwen ekri kote mwen menase l, m sispann pale nan mikwo. Paske m pa gen tanperaman sa. Pou tout fanm ki konnen TT, m s on nèg ki trè, ki trè jantiy. M sèl, m pale avèk moun on ti kras a on ton, se lè m ap diskite bagay politik. Paske m ap tande on moun k ap pale de TT, m ap di tèt mwen, èske se de TT? Èske se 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 vrè TT ke l ap pale de li la? M pa konprann. Men moun ki di m gen kont avè l avan, avan dosye senatè a, e n pral gade, m ap fè n tande avan dosye senatè a, aprè dosye senatè a, epi n ap konprann sa k peyi a. E n ap konprann kòman gon seri de moun ki frajil nan sosyete a. Paske sa m vle n sonje nan tèt nou, mwen menm pèsonèlman m pa gen anyen kont li. M pa fè l anyen. Li di m atake l kibò? Si l te gen mesaj yo, l t ap pibliye yo deja paske l trè emosyonèl nan sa l ap di yo. Li pa gen konsistans nan sa l ap di yo. Poukisa? Bon ok. Li pa lidè politik. Kòm m tande l gen li gen entansyon kandida. Li pa lidè politik. Poukisa m ta menase l? Bon mezanmi, bon menm si, bon menm si wi, se file oubyen koze m t ap koze ak li, l pa ta vle. Paske an reyalite, se pa t sa k te janm pwen de deba nou non. Nou ka pale, n fè ti echanj. E m souvan di sa, ban m di sa pou tout moun k ap tande m. M gon egzanp vivan ki se Nerline Valcourt. Nerline se egalman zanmi Mike. Mwen byen a Nerline depi prèske oubyen pli d'une quinzaine d'années. Mande Nerline si mwen menm te te on fwa nan vi m, Nerline se yon bèl fanm. Pa vre mesye Valcourt? Nerline se yon bèl fanm. Mande Nerline Valcourt èske mwen menm te te, m ko janm ekri l yon pawòl deplase depi lè m rekonèt li. Sètadi ke si ou wè gen yon fi ke m byen avè l, ta gen yon ti mo ou estime deplase t pale, m ba w garanti se paske l ban m okazyon pou sa. M pa janm nan manke moun dega oubyen fè yon seri de detay ke m pa sipoze. Nou se imen, il est humain de se tromper. Sa ka rive ke n fè erè. Men, se pa paske yon nèg fè yon erè, pou yon fi tou demontre yon nivo kokorat depase. Paske gen bagay ou fè, li, li, li kòmsi li grapyalize w. Se yon bagay, se klè wi. Paske lòt fanm k ap gade, lòt jèn jan k ap gade, k ap di men non. Hein, kon di Gaël di men qu'est-ce qu'on fait? Èske w konprann sa m di w? Sa vle di ke gen bagay ou fè ou estime w di men èske se entèl ki fè sa? Paske a mon avis nou pa gen absoliman rien ditou. E m pral montre w sa. Men moun ki di m ap mwen asele l, mwen atake l, m panike l etc. Kote li, kote l? Ah ok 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 comment vas tu chérie wi paske mwen wè. Non, retande sa ankò. Tande wi. Paske dayè, e sa m di w, Mwen ba l otorizasyon pibliye tout mesaj nou yo nèt, ni vokal, ni sa n ekri. Dayè genyen menm pou blag li p ap pibliye. Bon menm si m ta ba l on 1000 dola ameriken, li p ap pibliye gen mesaj ke nou pataje. M klè sou sa wi. Gen mesaj ke n pataje menm pou blag li p ap pibliye yo. E pa fòseman mesaj lanmou non. De bagay ke nou pale e sa fè m etone. Paske nou pa janm, nou pa gen kont. Se sa m bezwen n konprann wi, se pa yon moun kòmsi n gen kont, se yon moun ke n pale tout detay. Pafwa de bagay ki otman politik. Ekoute, m sezi. Jeneralman, se Zilyèt ki itilize plis mo afektif pou l pale avè m wi. Mon chéri, mon amour, etc. Se li menm ki souvan itilize plis mo afektif pou l pale avè m. Men m pa yon bosal. Gen jan w pale avè m, gon jan pou m reponn. M pa yon bosal kanmenm. Kòmsi jan w vann mwen sou rezo yo se pa vrè. TT pa konsa. TT pa konsa. Jan w ap vann mwen sou rezo sosyal yo pou di moun pa pase prè m s on danje. Men se pa konsa kèk mwa avan ke n te ye. Sa k pase la a? Si se yon moun ki fè w fè chimen sa a, li fè w fè yon move wout. Non, m jis pa konprann. Si se yon moun, paske gen bagay ou fè nan lavi ou ka regrèt. E se yon moun m konnen trè byen, pa etonan aprè emisyon an la ou tande l lopital wi. Non l abitye fè sa, e pa mwen sèlman l fè sa non. Se mwen t gen plis ken non. Se pa m nan t fè eko men l fè sa deja. Li abitye fè sa l fè a deja avèk lòt moun. Dayè si Zilyèt ka sèlman di m poukisa le 13 septanm 2022 l fin fè yon piblisite epi 30 septanm li anonse sou paj li konpayi a fèmen alòske konpayi a la li egziste, si l ka bay verite poukisa l pa fè pwomosyon pou konpayi sa ankò, depi l kèlman depi l bay sa sèlman kòm verite m pran tout sa l di pou levanjil. Ekoute, donk gen de bagay kòm son moun fè, ou di tèt ou men, èske se, èske se li? Paske m jis pa konprann, m di men èske se li? Èske se de mwen l ap pale? Paske li vann mwen kòm si yon nèg ki bosal, ki danjre, ki frajil, pou moun pa pase kote m, li menm konseye o jèn fiy pou pa pase kot mesye sa t rele Theriel Thelus lan. M di m pa konprann. Ban m fè n tande ankò. Ok comment vas tu chérie wi paske mwen wè mwen wè yon nimewo sendomeng ou konnen moun bò isi yo kapab pirate kont tout bagay se sak fè m on ti jan pridan paske m wè yon link pou youtube m di e non m pa pral monte sou kè sou pyès link paske Theriel pa genyen nimewo sa banm ok. Theriel comment vas tu chérie èske w gen nimewo telefòn Morvan? Ekoute, men nou prese men m oblije fè n tande yo tanzantan, pou m oblije fè n tande tout bagay. Men kote l ta pral mande m nimewo Morvan, kidonk se te yon plan. E Morvan entèlijan. E pa paske Morvan entèlijan non, li pa t konnen. E Morvan, Morvan te ka pran. Tou Morvan ap bat kò l la, li te ka pran men sa k rive se ke men kote l te mande m nimewo Morvan. E tande jan l te mande m ni an, paske bon m di nou yon ti bagay. Mesye, nou se, mwen, mwen, m ap swiv de kòmantè nèg ki se, ki se jèn jan, nèg ki swadizan ki anfas TT k ap kòmante, ki pa janm konprann. Bon, yo ap kòmante yon bagay ke yo pa konprann, yo pa konnen. Kisa w ap kòmante a? Non men tande byen, tande byen, kòmsi w ap kòmante yon bagay ke w pa menm konnen ni pye l ni tèt li. Ok, yon moun deside li fè yon bòz, bòz la mache, mèsi avèk, mèsi a Annie Alerte, Annie Alerte! Merci à toi chère, félicitations, m di w sa deja, mèsi Annie, e siksè kontini, anpil kouraj, enèji pozitiv. Paske n ap ba yo kout men, y ap ba n kout pye. N ap ba yo repa, y ap jete soupe n. Ah ni bagay serye, m regrèt ke m pa ka woule mizik sa la. Ekoute, tande byen wi. Sa vle di ke men kote ke l pral mande m kontak Morvan. E tande kòman l mande m kontak la. Mesye nou se gason mesye. Sa di nou pa t janm gen kont. Mwen m sezi lè l ap pale de mwen nan nivo sa, m di men èske se de Theriel Thelus l ap pale? Paske nou pa janm kòmsi nan yon bagay deblozay pale anpil. Se pa paske gon relasyon santimantal antre nou non. Men nou jis pale konsa etc. E nan respè ke sa mande, antre gi, fò n klè sou sa. Pa gen anyen de santimantal vre. Sa ka rive ke n pale, nou di de bagay, nou fè echanj antre nou. E Bondye sove m wi! M pral montre n talè kòman Bondye sove m. Ann, kote l te ye la? Theriel, comment vas-tu chérie? Èske w gen nimewo telefòn Morvan? M te gen nimewo yon zanmi m te voye pou mwen ki nan staff li, m pa wè kote, m pa konn ki kote m te save nimewo sa, m ap chèche l pa non l m pa ka jwenn li. Si w gen nimewo prive pa l san ke yo, paske si se nan radyo a m pral rele, m p ap jwenn li vrèman. Si w gen WhatsApp pa l, siteplè voye l pou mwen. Wa di l sa, mande l pèmisyon l dabò, epi voye l pou mwen mon chéri. Chéri, pa gen pwoblèm. Wè m pa di w ese. Dezole wi Mikey, anpil cheri ap tonbe men fò w tande bagay yo. Paske ou konprann ou manke, ou manke flanke m deyò nan kay la. Sa vle di ke mwen m se sa m vle n konprann. Nou pa t gen anyen ditou, m jis pa konprann. Aprè m fin lage dosye medsen ki vyole ayisyèn nan, epi m santi done yo kòmanse chanje. Men sa kòmanse chanje, m di w depi 5 janvye 2023. Alòske m pral fè n tande mesaj ke nou te pataje antre nou 31 desanm 2022. Sa di lè w pa konnen yon dosye, epi w sèlman tande yon sèl bò, epi w pote boure. W ap blaze tèt ou pi devan. Dayè sa w fè a ou pati a lide pou w detwi m. Paske sa s on, m t ap pale avèk pdg Colin ki di m sa. Men s on verite. Se yon tantativ dasasina. Ou ale a lide pou w asasinen karaktè m. Men moun yo entèlijan yo konprann. Ou pati ak lide pou detwi m. Ou pati ak lide pou w asasinen karaktè m. Men moun yo entèlijan yo konprann. Kèlke ti detraktè etc ki kap ki pa menm gen moun kap swiv yo men kap chèche buzz, kap eseye kreye. E dosye sa fè m dekouvri trèt. Gon ti fowòm ke n kreye t gen sèlman 7 moun ladan l. Gen 2 trèt nan mitan nou ladan l. M sezi bagay sa wi. On ti fowòm nou kreye antre nou pou n diskite bagay ti koze wi. Epi gon espyon nan mitan nou, chak sa n pataje li pran li voye bay on lòt zanmi wi. Se on peyi difisil. Se on peyi, se on mond difisil tout bon. Hein, bon m wè kote l ye la. Theriel, yè w pale de sa nan live ou an, ou di ke gen moun ki kòmanse ap fè pwopagann pou fanm, pou sesi. M santi w t ap pale avè m, epoutan pa gen rapò avèk Martine nan sa cheri. Ou konnen mwen menm avè w m pa gen pwoblèm avè w. M gen anpil konfyans, m fè w anpil konfyans. Sa vle di m ka di w nenpòt sa ke, nenpòt deba ke m ka fè, m ka, ou se youn nan moun ke m ka rele. M pa pran l pèsonèl paske nou jis ap fè yon deba politik, men chouchou ou gen fòs kote Theriel. Pa gen pwoblèm. Ou konnen sa fèt. Non, pa fè sa, pa fè sa. Poko prese. Pase jan w pati a bòt mwen sou rezo a la lide pou destabilize m, detwi m. 1, w ale ak lide pou kraze fwaye m. Dayè w di sa, w bay yon pakèt manti ke moun ou site nan live ou yo atann ke sa ka rive gen swivi jidisyè ki fèt. Atann sa, se pa mwen e yo, w atake yo. Paske w pa konn moun non site non l nan live ou, ou ba l non w vle. Donk atansyon, sa fè 1. Ou pati ak lide pou detwi fwaye m. Tande byen wi. Dezyèmman, ou pati ak lide pou detwi karaktè m, pèsonalite m, onètete m, diyite m. Hein, ou pati ak lide pou fè l. Ou pati ak lide pou detwi, pou wete, pou debranche m. Sa di tout moun ki otou de mwen k ap sipòte mwen, pou yo debranche m, pou retire moun sa yo nèt bò kote m. Ou fè l. Twazyèmman, ou pati ak lide pou kraze Ti Koze ak TT, emisyon peyi a, emisyon mond lan. Paske dayè, ou tèlman ap chèche vizibilite, m konstate ke tout moun enfliyansè ki pa ale an favè w pibliye yo sou paj ou. Pa egzanp, m wè w pibliye bagay Morvan di, m wè kòmantè James Pierre fè ou pibliye l, Rod Joseph ki di ke l pa p antre nan bagay fi ak gason m wè w pibliye l, m wè w pibliye kòmantè Daly Valet fè. Paske kòmsi w te panse ke moun sa yo, yo t ap sèlman pran bagay tèt anba w epi yo fè zen avè l menm jan w ap fè l la. Kounye a pou w ka chache sipò, w al antre Lin ladan l. E Lin voye w anlè l pa trap ou tou. E Lin, ti koz ak Lin, pou w ka chèche sipò wi, l al chèche Lin pou l antre l nan dosye l. M pa konn sa Lin te pale ak li, m panse Lin pran yon egzanp tou wi, li menm li pran yon leson. Pase depi nou wè moun nou kouri pote boure sou moun, n ap gentan konnen. E mwen menm tou m pran leson. E Mike ki toujou ap pale m, li gen rezon. Li toujou ap di m a mwen ou toujou ap antre anba moun. Ou toujou ap antre anba moun. Wè Nerline Valcourt, se petèt ra moun menm si w wè m al m pati. Bon menm si m ta sòti. Mesye, bon mesye Valcourt avèk anpil respè ke l gen pou mwen ke m gen pou li. Bon menm si m ta di l mesye Valcourt, mwen m a Nerline nou prale on kote. Mike, ni mesye Valcourt ni Mikey p ap gen tèt fè mal. Ou konprann sa vle di? Sa vle di ke se pa paske w wè moun pote boure men Maki toujou ap kouri dèyè m pou sa. Li di w depi w wè moun ou panse moun ka zanmi w. E dosye sa fè m konprann ke jisteman e pa tout moun ou wè pou antre pote boure sou yo. M ou wè aktyèlman la m trè prudan e dezole m di sa deja pou anpil moun k ap ekri m k ap rele m ke m pa pran. E pa fòt mwen, m ap reflechi. Aktyèlman la mwen nan yon peryòd de reevalyasyon. M ap reevalye kòmsi kalite moun ki ka zanmi m yo. M ap gade bagay lan paske la m pa t panse sa. Tande byen wi, sa di m pa t panse sa. Paske m di si Zilyèt fè m kou sa, depi 2020 nou konekte n ap pale de tou e de ryen. E m di w, mwen menm m mete l an defi. Gon seri de mesaj ke nou pataje pou l pibliye yo sou rezo sosyal yo. Mwen ba l feu vert sa a. Depi 26 me ou genlè bliye mwen m sonje tout bagay. Youn pa efase. Nou kòmanse pale 26 me 2020. M gen tout nan achiv mwen. M ba w feu vert pou w pataje tout sou rezo sosyal yo si w serye. Si w pa fè l ou sou blòf. Nou klè sou sa. Ok. Banm banm ann ale kote n ye la. Wè m pa di w anyen Theriel, Theriel, yè w pale de sa nan live ou an, ou di ke gen moun ki kòmanse ap fè pwopagann pou fanm, pou sesi. M santi w t ap pale avè m, epoutan pa gen rapò avèk Martine nan sa cheri. Ou konnen mwen m avè w, m pa gen pwoblèm avè w. M gen anpil konfyans, m fè w anpil konfyans. Anpil konfyans. Sa vle di m ka di w nenpòt sa ke, nenpòt deba ke m ka fè, m ka, ou se youn nan moun ke m ka rele. M pa pran l pèsonèl paske nou jis ap fè yon deba politik. Men chouchou ou gen fòs kote Theriel. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa mouye cheri. Tande. Se kouzen m. Tande. Pa gen yon mesaj ke l pale avè m se pa yon cheri doudou amour ke n pale. Tande byen wi la sosyete. Men moun ki di ke m ap asele l, m ap ba l presyon, m ap. Mwen menm TT. Kounye a pou m ta ap fè moun menas poukisa? Sou ki baz? M sezi. Non m sezi wi. Non m sezi paske sou pou kisa menm menas pou kisa? Nou pa ka fè sa la sosyete. Ou pa kòmsi se sa ki pral baw popilarite. Ou pa ka itilize non yon moun ke w te byen avè l pou ka kreye bagay politik ou pou ap chèche sansasyon, atansyon, popilarite. Non, sa pap mennen nul part. Nou pa ka fè sa. Ah, mezanmi. Julency Durandy se kouzen m. Se bon kouzen m, se bon kouzen Ariel. Ou konnen sa fè pa mouye cheri. Se kouzen m, Julency. Pa gen pwoblèm. Sa rele kouzen l te mouri. Nou sonje yon jèn ki te mouri te nan staj ke l t ale o nivo Sen Mak etsetera nan fak ki te medsen se te kouzen l ke n t ap pale. Kounye a, bon m di w, kounye a m fè n tande tout bagay sa yo, ban m al retounen kounye a pou m di nou kisa k pral chanje tout kout cheri sa yo ki pral rekòmanse wi aprè men kisa k pral chanje yo. Se apati de yon dosye ke m te pibliye ke m pa t menm konnen, m pa t konnen sa. Epi m jis pibliye yon ti videyo kay yon senatè nan Nòdwès ki ap byen mennen. M pa t menm konnen si l te zanmi senatè a. Epi yon ti tan aprè, li ekri mwen pou l di m TT m bezwen w. Dayè li di ke m toujou ap rele l inè di maten, dezè m pa kite l dòmi. Achi fo, negatif, ke l pibliye yo. M ba l otorizasyon pibliye yo. Dayè, m al tcheke sou telefòn mwen, m wè gon sèl mesaj ke n pale l te ka nan, m wè gon mesaj ke n te pale l te ka nan minui, paske m konn fè Uber. Sa di lè sa m nan lari m ap travay. Epi m wè se li menm ki te voye yon bagay mwen, epi m reponn li jiskaske m di nan mesaj lan, o lè sa w poko dòmi? Li di non m pa dòmi bonè bagay sa yo, ou konnen m on ti kras, m fè m gen depresyon, bagay sesi sela. Tande byen wi. Men mwen menm m panse se zanmi m. Se m pa pran nan kou sa ankò. M pa pran nan kou sa ankò. Ebyen la sosyete, se aprè dosye ti videyo m pibliye a, sa pase egzakteman 20 desanm 2021. Epi diskisyon kòmanse, ke li egzije m, li mande m pou m efase li paske sa m ap fè a pa bon, m ap detwi moun k ap travay, etsetera. Alòske nan sa l ap di yo, gen kontradiksyon paske dans un premier temps li di li pa konn senatè a, men sa m fè a pa bon, etsetera. Kounye a, pi devan, li pral di m wi, senatè a e zanmi l, li byen avè l kèk tan. Bon, kounye a nan live li, li vin ak dosye senatè, podyab mwen. Li di ke m pibliye foto senatè. Kibò? Mande l screenshot ke m pibliye la, l pa janm bay li. Pa gen pwoblèm. Sa pral chanje la, la sosyete. Non. Dayè, tout moun ki konnen m y ap di w, e Michaelle, li pa, e pa yon moun ki gen zanmi vrèman non. Men se yon moun ki trè cool, ki pa konn nan pwoblèm avèk moun. Moun ka ènmi m, moun ka chèche gen pwoblèm avè m, men m pa gen pwoblèm avèk pèsonn. Men mwen menm sa k fè m te pran le soin ke m te pale de sa avè w, se paske m rekonèt senatè Kedler Augustin. Kedler Augustin se yon bon zanmi l ye pou mwen. Tankou gen de se de bagay, m p ap foure kò m ladann paske mwen sou rezo sosyo a, e se politik senatè ap fè, e mwen menm mwen gon afè, mwen gon platfòm sou rezo a. So gen de seri bagay, m pa pral foure kò m ladan yo twò fon. Men, si m konnen w, si m. Ou konn poukisa m pa lage voice pa m ou di, dayè m pa ekri, m pa voye voice bay moun fasil. M plis ekri. Ou remake m toujou ap di nan emisyon m yo ekri m pito, m gen rezon pou sa. Paske m toujou konnen atè a pyeje. Ok! Sa di, lè m al gade ti voice ke n voye, se ti voice bagay ranse. E pa bagay ki twòp serye. M pral fè n tande yon voice kote m pale avè l 31 desanm lan. M pral fè n tande l. Pou m montre w ke n pa gen anyen ditou. Men kòm li menm li gen platfòm pa l, m ba l otorizasyon pou l pibliye tout mesaj yo nèt. Fè screenshot yo avèk tout repons ke m te pataje. Avèk tout voice ke m te voye ba li ke l ap ban m presyon. Moun nan fin lage tèt li nan yon zen, kounye a l ap entimide m pou m ka pa pale sou sa. Roudy Boucard, m p ap sere anyen paske m p ap retounen sou sijè sa ankò. Sèl mwayen pou m ta tounen sou li, devan tribinal. Paske gen moun li akize t ka rele l nan tribinal. M pap janm retounen sou li. Sa di aprè jodi a m ap fin pale sou dosye sa. Men m vle nou, kòmsi m vle montre n vrè vizaj yon seri de moun sou rezo sosyal yo. Sa sèlman. M di w TT men sa ki pase. Atansyon wi, paske kisa? Senatè a se yon moun ke m konnen trè byen. E sa k fè wè mwen menm, m renmen politik anpil. Men politik an Ayiti, sa pa enterese m vrèman. Paske m ap swiv de seri de bagay la, spesyalman avèk Kedler Augustin. M konn Kedler trè byen, TT. Mwen menm, si Kedler t ap fè yon bagay ki mal, pa t ap oze poste anyen Kedler sou paj mwen. Men pou defwa ke m ap aprann de bagay de Kedler, kòmsi sa yon ti jan deranje m, mwen di kèt. Toutan m ap di Kedler, retire kò w nan politik! Ou tande? Sa vle di ke ou wè sa k pase la? Dayè sa l al fè a, paske m sezi tande l k ap di oh, se si m s on mesye marye, li di, dayè pa t janm gen obsèvasyon sa yo. Men, tan tranble Kedler pa marye l menm. E Kedler genlè pa marye? M pa konnen men Kedler genlè pa marye. M pa konn bagay nèg yo. Misye genlè pa marye non. Wè madan Kedler pap tande koze sa yo kounya. M pa konnen. Ou konprann sa m di w. Se yon peyi difisil. Trè difisil. E ou konprann sa m di w. Bon Kedler dezole. E ba yo e zanmi w nan t fè zen. Fòk peyi a konn bagay yo. Alòske lojikman lè gen jistis k ap fèt paske dosye Kedler a li ankò pandan. Sa di manzè ka nan rakonte tou paske li se bon zanmi l etc lap defann. Paske se Kedler sa nèg yo te antanke senatè ke nèg yo imilye la sou Dèlma a avèk yon machin ke yo di te gen plizyè alèt kidnaping sou li. E pa mwen ba yo te nan tout rezo tout moun te wè imaj yo nèg senatè a se Bondye t sove li e paske yo manke fè tèt li atè a la sou nou sonje bagay sa skandal deblozay paske yo di machin senatè a te gen alèt bagay sou li kidnaping e pa mwen. Ou konprann sa m di w? Se yon peyi difisil, men bagay sa yon bagay m di w ki pase epi sa n ap sa l ap di la a, bagay ki pase depi desanm 2021. Èske w konprann sa m di w? Se yon peyi difisil. E mwen menm mwen gon afè, mwen gon platfòm sou rezo a. So gen de seri bagay, m pa pral foure kò m ladan yo twò fon. Men, si m konnen w, si m konnen w, m di w TT men sa ki pase. Atansyon wi, paske kisa? Senatè a son moun ke m konnen trè byen. E sa k fè wè mwen menm, m renmen politik anpil. Men politik an Ayiti, sa pa enterese m.